tande, kote ou pral gade bout videyo sa. Non pa m se DJ Eric, e ansyen zanmi m yo konnen m sou non DJ Sauce. Mwen grandi Kafoufèy, e m fè tout eksperyans mwen nèt nan Kafoufèy, Foucha, e m ap salye nou tout nèt an jeneral, m ap di nou mèsi. Pandan m chita maten an la, m ap reflechi, m ap poze tèt mwen kesyon, ki misyon nou gen sou tè sa? Poukisa n ap viv? Pou ki rezon n ap viv? E ki misyon n gen pou n akonpli sou tè sa? Se sa m ap poze tèt mwen kesyon. M tèlman poze tèt mwen kesyon, m reflechi anpil. Moun ki panse misyon yo se pou kreye yon bèl fwaye, pou yo viv a madanm a pitit, pou yo okipe fanmi yo. Sa se youn ladan yo. Gen moun misyon yo se pou detwi, se kraze, se elimine moun. Pou sa se youn nan misyon yo. Gen moun se pou yo byen viv, yo chaje lajan, yo ap byen mennen, y ap byen fonksyone. Gen moun, se pou l pase mizè, fè vi l ap pase mizè, tout sa l fè pa bon pou li. Men m ta renmen konnen ki vrèman misyon nou menm sou tè sa, ki vrèman misyon Granmèt la lage ba nou pou n akonpli sou tè sa. E nou akonpli an pakèt, san nou pa rann kont. Anpil misyon, nou akonpli anpil misyon san nou pa rann kont. Men, e si nou te gen kapasite pou n konn kisa n te akonpli? Ki misyon nou sou tè sa? Nou ta fè yon pakèt bagay. Men se domaj, Granmèt la pa ba nou pouvwa sa pou n konnen ki misyon n gen sou tè sa, kisa n dwe fè sou tè sa, ki jan n dwe viv. Paske si n te konnen, nou t ap tèlman fè, yow, pa gen moun ki t ap ka kenbe nou. M ta renmen nou youn, nenpòt moun k ap gad videyo an, kite yon kòmantè, fè konnen, esplike m, èske n konn pou ki rezon n ap viv? Èske n konn ki misyon nou? Èske n konn kisa n dwe fè sou tè sa? Si n konnen kisa n dwe fè, fè m konnen. Si n konnen ki misyon nou, fè m konnen. Mwen menm, m poko konn ki misyon m gen sou tè sa. M poko konnen. Si se pou ede moun, si se pou fè de seri bagay, nou fè tout bagay sa yo. Nou tout nèt an jeneral fè tout bagay sa yo. Men vrèman, grenn, grenn, grenn misyon n gen sou tè a, nou pa konnen kisa li ye. Paske si n te konnen, ti tè a t ap twò piti pou nou. Sèlman n ap fè. Gen moun, si yo te konnen misyon n se pou l fè mal nèt, li t ap fè mal nèt. Gen moun ki konnen, si moun sa te konnen misyon n se pou l tiye moun, se pou l detwi moun, li t ap fè l nèt. Paske l konnen sa se misyon pa l. Si moun nan te konnen misyon pa l la, se pou l ede moun, l ap ede moun maten, midi, swa. Paske l konnen, toutotan l ap ede moun, l ap viv pi lontan. E menm moun sa tou konnen misyon pa l la, ann chita la konsa lajan ap anvayi l, ou wè l pa ta pral travay menm. Paske l konnen lajan t ap anvayi l. Paske m ta renmen konnen, m ta renmen nou di m nan yon kòmantè ki misyon nou.